bonswa, sa depan lè w ap gade videyo a, tout ti mesye avèk tout ti medam k ap gade videyo m nan jodi an. So, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou, so se yon prezantasyon. Mwen anvi chanje chèn mwen an, so olye m fè videyo yo an fransè, mwen prefere fè yo an kreyòl. Mwen espere ke sa ap pote de nouvo choz nan videyo YouTube mwen yo. So, mwen espere ke sa ap fè nou plezi. Bon, pou m kòmanse avèk prezantasyon an, pou tout moun ki pa konnen mwen menm, se Magaïna. Mwen genyen 18 an, so premye out ap fè mwen 19 an pou ane 2019 lan. So, dat fèt mwen se premye out, bon, nou konn sa, kounya, lè e fèt mwen la di m bòn fèt. So, mwen espere chèn mwen an ap gen anpil varyete videyo, ka videyo bote, ka videyo mizik, ka videyo jan nou wè l lan, si nou desann n ap wè ke videyo m yo vrèman, yo chanje de tout au tout. Se vrèman de videyo ki chanje au fil du temps. Bonjour. Ki chanje vrèman au fil du temps. Donk mwen espere ke videyo a ap fè nou plezi. E ke nouvo chanjman m pote sou chanèl mwen an, li ap ede nou. E ke sa ap fè nou plezi tou. Donk mwen di nou bye bye e à la prochaine pou yon nouvo videyo sou chèn nan. Pa bliye abòne w epi like foto an. So, si w bezwen konn plis enfòmasyon de mwen, ou ka toujou jwenn li sou kont Instagram mwen avèk sou kont Facebook mwen. So, m pa twò, ou konprann, m pa twò bagay sou Facebook paske se pa yon aplikasyon ke mwen twò renmen. Mwen plis renmen ale sou Instagram. Tout tan mwen sou Instagram, chak jou m sou Instagram, plis sou Instagram ke sou kont WhatsApp mwen. So, m espere ke sa fè nou plezi e ke nou pral al follow mwen sou Instagram, ke nou ap like foto Instagram mwen yo, ke nou ap follow mwen sou YouTube, ke nou ap like foto YouTube mwen yo, e ke nou ap kòmante anba videyo an kisa k fè nou plezi, kisa k pa fè nou plezi. Mwen aksepte kritik, mwen aksepte konpliman tou. So, mèsi bokou e m ap di nou bye bye pou yon nouvo videyo sou chanèl mwen ke mwen panse ke ki kapab enterese nou anpil. Bye bye.